Depi 31 desanm 2019, chak ane nou toujou fè sa, nou toujou gen de pwofesi ke nou lanse pou nou, pou lemonn konnen kòman ane ap kòmanse. Jeni de Rejans lan te revele nou gon katastwòf iminan k ap frape, k ap antre. Se manman pitit mare vant. Ekonomi mondyal la pral ajenou. E grand pwisans yo pral ajenou. Moun ap vle vwayaje, yo p ap kapab. E tout moun kote yo ye a, m ap pale de dyaspora a, y ap anvi kouri rantre Ayiti. Paske tèlman gen moun k ap mouri. Sa m ap di la sou YouTube depi 31 desanm, m te di l. M te di katastwòf k ap vini an, nou pa bezwen pè pou Ayiti. Paske egregò a pale avè m mwen menm. Egregò a di li pran chòk la, li pran chòk la pou peyi a. E sa m ap di a la, gon venerab, si se mon ami, Venerab Pardo, ou Boston, sa m ap di a w konnen l. Lavyèj nwa menm, lè mwen avè w sot Lavyèj nwa, Lavyèj nwa di w sa. Li di w bon, ou menm, w ap epanye. Y ap epanye fanmi w. Lova te vin vizite l tou, l ap epanye. Li di men sa k pral rive. Yo revele w li, yo di m sa. 31 desanm, lè m lanse pwofesi a, m konnen lemonn pral ajenou. Katastwòf sa a se manman pitit mare vant. E m te di l iminan. E nou wè, de desanm a mas, rèl pete. M te di pou Ayiti, non. W ap wè Sendomeng ki nan menm bout tè avèk Ayiti, reyalite pa l la diferan. Ou wè se moun k ap mouri Sendomeng. Men nou menm Ayiti, egregò a pran chòk la pou nou. Ok, bon la nou wè reyalite an, sa l ye. Men w te di ke gon lòt bagay k ap vini. Wi. Kisa l ye? Nou, n ap avanse vè yon lòt katastwòf ki pral rive. A sa, paske gon bagay k ap vini, e disi mas 2021, e manman pitit mare vant ankò. Paske kowona gon anj de rejans k ap mennen l. Gon anj de rejans k ap mennen kowona. Se youn nan setyèm flo yo. Ok, alezi. Se youn nan setyèm flo yo li ye. Ok? Se youn nan setyèm flewo ki gen pou frape limanite. Gon anj de rejans ki desann. E m te pale de anj sa, li soti nan yon andwa kosmik ki rele Tapaloka. Se li k ap mennen kowona nan mond lan. Ebyen, Jeni k toujou ban m enfòmasyon yo, li te di m sa, di m Ayiti, li pa t frape l menm jan an. Gen moun wè ki frape ak kowona an Ayiti, se pa yo enkredil, yo pa kwè. Ok yo pa kwè, yo pa respekte mezi sanitè yo tou, ebyen yo frape. Men pou e 800 mil mò ki ta pral genyen wi, se yon deviyasyon ki fèt wi sou peyi Dayiti, t ap gen 800 mil mò. An Ayiti? Wi. Sa m di w la la a, tout mèt mistik konn sa, t ap gen 800 mil mò. Moun t ap tèlman mouri, menm antere yo pa t ap ka antere moun ak kowona a. E Gregò a, li di m li pran chay la, chay la pou peyi a. Kisa n dwe Gregò la an retou nou menm? Nou menm? Enben, fò n venere l. Kòm li pran chay la pou nou. Non, men fò n venere l. Dayè, an palan de egregò a, bòn mistik an Ayiti yo, enben, bòn sa yo ki fò n rekalibre bòn yo, sa se youn. Dezyèmman tou, 7 pòt mistik yo, gen travay mistik ki dwe fèt pou peyi a. E akiltirasyon an tou fò n fini avè l, nou bezwen yon jou nasyonal di vodou. Prezidan Jovenel, se youn nan dekrè popilasyon ap tann nan men w. Mwen men 2 dekrè m ap tann nan men w. Journée nationale du vaudou, paske tout pèp, w al Lagrès, gen de kote Lagrès ou rive nan kafou, ou wè ti manje lèzany, ou wè banann ap limen, ou wè soup san sèl, ou wè labouyi san lèt, ki sikre avèk siwo myèl. Hey! Men pa bliye, tout pèp gon istwa. Nou gen de mit, de mitoloji pou nou respekte. Men jodi a nou menm Ayisyen, n ap vasiye. Fò n gen yon journée nationale du vaudou. Sa youn nan premye dekrè peyi a. Espri nan peyi a ap tann nan men w. Journée nationale du vaudou. Dezyèm dekrè a se dekrè pou dyaspora a vote a tou lè nivo. Kandida yo vote. Trè enpòtan. Wi, men pou vodou a, ou bliye ke nou se yon eta layik, non? Non, men atansyon. Pandan n ap di, pandan n ap di Leta la, la ankò, se de lipokrizi. Ok. Trè byen. Ou pa bezwen elabore. Sa se idantite kiltirèl nou li ye. Se yon kesyon m poze. Wi, men se de lipokrizi. Venerab Lova Toussaint. E ou wè semèn sa, gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen, yo reyajite kèlke anons ke jounalis Ady Jean Gardy te fè, kote ke l te anonse ke nou kapab frape pa yon katastwòf an 2020. E anpil moun ap poze m kesyon sou sa, èske bagay sa ap fèt vre? Gen moun ki ap ekri m, di m ki tip de prekosyon ke yo pran, pou yo dwe pran, bagay sa. Evidaman, m pa janm pale avèk Ady Jean Gardy depi 2 ou 3 mwa. E èske 800, paske m kwè l te pale de anviwon 800 mil mò tou. Èske se menm pwofesi pa l yo e ke nou ta epanye? P ap gen 800 mil mò ankò, piske w asosye sa l te di yo avèk kowonaviris. Men sa k pase. Pa bliye, pa gen sekrè dans le cosmique. Gen de mèt mistik asansyone, gen de mèt mistik ki la, kanal yo open, jeni yo toujou pataje de enfòmasyon kle avè yo. Ady Jean Gardy se yon moun m gen anpil respè pou li. E tout sa w wè l di yo, se sa. Tout sa l di yo se sa. Sepandan, dat septanm li bay la, mwen menm, si m te nan plas li, m pa t ap bay dat. Paske, pa bliye, gen yon pakèt chanjman siklik ki fèt. Menm jan w wè gen eleksyon k fèt, paske lemond, ce monde, sistèm kosmik lan, li demokratik. Oke? Pa gen yon espri vrèman k ap dirije sfè kosmik lan etènèlman. Li pa konsa. Gen woulman k fèt. Gen woulman k fèt. E gen enfòmasyon m pral ba w la talè la. Oke, gen bagay moun te konn ap di, apati de sa m pral di a, yo p ap di l ankò. Gen woulman k fèt nan sfè kosmik lan. Lontan yo te konn ap pale w de Lisifè, ebyen sa m ap ba w la la, nan plan de konsyans sa a, e pa Lisifè k ap dirije w ankò, se yon lòt espri. Kòman l rele? Bèlzeboul. Se li k prens. Sa k pase? Pwomosyon l pran oubyen? Non. Gen woulman k fèt. Paske m pa bliye m di w, sistèm kosmik lan, li se yon sistèm demokratik. E pa Lisifè ankò k ap dirije. Wè, men kilè l ap tounen li menm? Ap bay yon lòt. Paske pa bliye, se 7 gran arkanj. Chak konbyen tan woulman sa fèt? Chak milenè, gon antite ki pran chaj. Ebyen pou moman sa la, 2020 k antre a, se Bèlzeboul, e pa Lisifè. Ok. Ok, sa m ap ba w la la, se vant bèf. E tout gran mèt mistik konn sa. Ok, mentnan, ou di m ke ou pa t ap bay dat si w te, si ou menm te nan plas. Non, non. Ebyen, mwen menm tou, tande, m te ka bay dat pou kowona a. M te konnen se fen mas. M te konnen. Men atansyon. Sa k fè w pa, paske ou krenn pou pa twonpe oubyen? Non, pa twonpe. L ap fèt. Espri se wi amèn yo ye. L ap fèt. Wè m di w bagay moun ap jwe a sa, m di w la fumée et le feu prendront la place de l'encens et de la prière. Lè w al legliz katolik, yo toujou ap boule ansan, pa vre? M di w la fumée et le feu, se yon ane y ap met dife yon pakèt kote. E sa m al di a la, kòm primè, gen de andwa yo pral kontinye met dife, ni Ayiti ni nan mond lan. M konn sa yo. M di ankò, une ville turbulente. Dans quel but? Non men pa bliye tande. M te di ane a la pou ane boulvèse, mouvmante, paske pa bliye, 2020 se le chif 40, se chif dezolasyon, se chif detrès, se chif dlo nan dlo nan zye. Epi an menm tan tou, w ap wè gen de bagay, moun yo ap gen de pouse. Moun ap gen de pouse paske as k ap dirije se lalin, ebyen enfliyans linè la tèlman gen de moun oral fèb se foli l ap genyen, moun nan ap gen maladi foli, ok, l ap an eta de demans, men gen lòt moun tou nou menm se, pa egzanp gen de kriminèl ne, moun sa yo se de moun w ap wè, ou pa bezwen fè moun nan anyen non, moun nan kwaze avè w, ou nan move andwa, ou nan move moman, moun nan vide w atè. Gen moun, anpil moun ki mouri la, e pa de moun ki te annafè. Ok moun se de moun ki adonbre pa des esprits kap vasiye ebyen espri sa yo bezwen san pou yo rejenere yo vide moun atè paske fò san koule yo vide moun atè fò san koule men malerezman mon pèp peri fot de konesans. Lè w gon moun pa w yo tire pandan san moun nan cho a, gen bagay pou fè nan san an pou moun ki tire moun nan pou tèt li vini. M pa ka lage sa a. M te ka lage l wi. Men anpil moun ap fache si m fè sa. M p ap fè l. Lè w gon moun pa w ou nèg tire, moun nan tonbe sou sòl la, l'âme humaine se trouve dans le sang, enben gen bagay pou lage nan san pandan san an tou cho a. Pandan san an tou cho a, gen bagay pou lage nan san an pou moun ki touye moun nan pou tèt li vini. Sa m di a e fèt e pwouve. Wi, men èske w ka, èske w ap panse a sa lòske se yon moun ou. Non, men m ap pale de, m ap pale de emosyon. Non, fò ka jere, fò jere lemosyon. Paske m ap di w, la konesans mistik sa li ye. Fò tèt ou sou zepòl ou, fò w ka jere emosyon. Wendell, ou gen moun pa w, ou nèg tire la, pandan sa ap koule atè a tou cho, m ap ba w kou sa. Gen bagay pou fè nan san an, pou moun nan po tèt li vini. Wi, moun nan po tèt li vini, ainsi soit-il. Depi se moun, depi se yon moun mwen. Non, men tande, gen bagay, gade, gen bagay ou konn sa. Non, men tande, gen bagay ou pa ka lage o gran piblik konsa tou. Trè byen, trè byen. Non, men e si se mwen yo tire a? Enben, si se ou yo tire. Donk, w ap vin pran san an? Non, men omwen, tande, fò w gen yon moun ki pwòch ou, swa pitit ou, oubyen madanm ou, fò w gen yon moun kanmenm, ou fè transmisyon de la connaissance, ki pou dwe konnen. Fò gen yon moun ki gen la transmission de la connaissance. Donk, ti bagay sa, w ap ban mwen l la avan w soti? Non, men, Wendell. Non, m pa di w ban mwen l la, non. Non, m ap fè sa. W ap fè sa, ok. Wi, wi. Se, tu es mon ami, m dwe fè sa. M gen dwa a kichòy. Wi, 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 wi. Di m non, vilnerab. Men kòm dabitid, se pa sa? Ah, men w poko ban m anyen. Si w di kòm dabitid. M predi sou ou. Wi, bon. Prediksyon m fè yo rive. Jiskaprezan. Wi, gen kèk bagay. Men se pa tout ki ankò rive, w ap dakò, se pa tout ki ankò rive. Non, men y ap mache. Men kòman l ye? Non, sèl bagay m sonje ke an fevriye ou te di m ke kowona p ap fè anpil dega an Ayiti. Non. Ou te di m sa, e ou te di m ke sepandan nou dwe krenn yon lòt bagay k ap vini. Wi. Li nan wout, wi. Li nan wout. Bon, ok. Mentnan, e avan m al tonbe nan kesyon ensekirite jeneralize a, jeneralize a, si w vle, nan peyi an. Pa egzanp, si w te rete tou pre kay Mèt Dorval, pa egzanp, se yon moun ou konn pale avè l? Wi, wi. Ou byen avèk li? Se yon moun ki te gen anpil admirasyon pou mwen menm tou. Se te idòl mwen. Ok? Bon, ou fè dwa? Avoka militan. Ok. E si w te tou pre a, ou t ap fè yon bagay pou mèt la pou l ka jwenn asasen yo? Wi, m t ap fè. Non. To ou ta ap jwenn asasen yo. Nan nenpòt sektè li a. To ou ta. Paske gwo travay ki fèt nan peyi Dorval, pa jwe a sa. Wè pelerinaj ki fèt avèk Sentandre a, kote y ale nan anbich la, ki se rankont ant dlo. Dous e dlo sale? Ok. Dlo dous, dlo sale. Gwo espri la, ki rele Agasou Djamèn. Li pa jwe li menm. Tande byen. Konnen yo konn sa yo fè a. Yo fè yon pelerinaj, yo antre anndan legliz la, y al nan simityè, lè fini y al nan, y al nan anbich la. To ou ta, moun nan y ap jwenn ou kanmenm. To ou ta. Lè w di moun, w ap pale de egzekitan, otè entèlektyèl. Tande, egzekitan, otè entèlektyèl, to ou ta, laverite ap jayi tankou se yon limyè, tankou se solèy midi. Paske, pa bliye, gen de fòs mistik ann Ayiti. Depi w vibre yo, pa gen jwèt. Gen yon pakèt moun ki mouri. Moun yo se de moun ki pa kwè nan anyen. Bagay la pase kòm yon lèt a la pòs. Pa egzanp, rad yo tiye mèt Dorval la k sou li a, avèk rad ki sou mèt Dorval la tou. Zen ka pete. Avèk y ap pran rad la, gen yon mistik y ap fè sou li. Gen de lanp y ap monte a rad la. Otè entèlektyèl, tout moun nèt. W ap parèt tankou solèy midi. Paske m ap di w bagay, se youn nan richès wi nou gen, le vodou. Richès pa nou an Ayiti. Men anpil moun bafwe l paske chak moun ap itilize l à leur gré. Ok? Lè w gen moun ki mouri, tande byen, ou menm ki tiye moun nan, ou mèt tann. Depi gen.